sèvi avèk maladi. Ni baka. Bonjou, bonswa la fami, se avèk anpil plezi Nazar Officiel kontan antre lakay ou jodi a pou pote pou ou edisyon sa, emisyon sa ke ou menm ou tap tann nan. E randevou sa ke nou menm tou nou menm nou pa ka rate pou nou pa pote pou ou a paske nou gentan konnen ke ou enpasyan ap tann nan ki se Nazar Officiel Show. Jodi a la ke nou pral pote yon bèl show pou ou, pa bliye ke Nazar Officiel Show son show ki kreye pou divèti ou epi pou aprann ou tou de kèk e opòtinite, de kèk tou e anbyans ki gen nan komin nan, e kèk enfòmasyon tou ou menm sou le plan ke ou menm ou pa rantre. Donk Nazar Officiel li menm li avèk tout ekip li, yo mete pye yo deyò pou yo kapab fè w viv e fè w konnen kèk enfòmasyon sila. Donk jodi a la nou pral reyalize yon show ki ase espesyal kòm tout lòt show, men sa sesi la ap vrèman espesyal. Donk nou avèk yon mesye la ki enplike l nan sa ki gen rapò avèk la culture haïtienne, vodou sa an jeneralman ke nou menm anpil nan nou ayisyen renmen e sipòte e ap goumen pou n fè ke kilti sa ale pi lwen an. Donk ou sou plato Nazar Officiel Show, show sa pa t ap posib san èd yon moun tankou Nivaldo Lochard e Demande Granmoun, sanzoubliye Andrew Océan de Moisseux de Terreforce, sanzoubliye H Love d'ici la France, de Brillant Soleil Signal, nou pa ta ka tou bliye Eda Multiservice, se la pou al bay dizay mayo, kepi tas, se la pou fè tout dènyè enpresyon yo. Nou pa ka bliye tou frè Tiut, bon papa transfè e kago. Se la si w gen bagay Ayiti ou vle fè antre aletranje, si w gen aletranje ou vle fè antre Ayiti, se kontakte bon papa frè Tiut e kago. Se la tou ou kapab fè transfè Zelle, Cash App ak PayPal. Donk nou genyen tou Wadly Piti Koul la ki foure men l nan koze a. Sanzoubliye Adoken Pub, nou pa ka bliye tou MCB Tube Lakay avèk ti mesye SCS Media yo, ti mesye SCS Media sa yo, se yo menm ki jere dosye imaj, sonorizasyon ak limyè pou show Nazar Officiel la. Donk dekò yo gentan byen plante, envite a deja la ap tann nou. Nou pral fè yon trè bèl show, Nazar Officiel gon ekip kesyon nan package li, e envite a li gentan ba nou yon bèl enpresyon kote ke li gon ekip repons inatandi. Donk n ap obsève yon kout poz. N ap tounen avèk delivre machandiz Nazar Officiel Show la. Rete la. Jan ke nou kapab sot konstate l la, sa se yon ti demonstrasyon, menm jan Anperè Jolis toujou di l, vodou se demonstrasyon epi prèv. Donk, se yon mo ke m toujou kenbe. Donk, jan ke nou kapab konstate l, nou avèk Anperè Pananrans. Donk, mesye a la ki sou plato ansanm avèk nou. Nou pral gen pou nou fè yon ti pale avè l tou kout de dosye anperè a, dosye enplikasyon l nan kilt vodou sa. Nou pral fè yon ti pale avè l tou kout. Apre sa, li pral ba nou yon E yon ti pale tou de sa ke nou sot swiv talè a la, paske m panse ke anpil nan nou ap poze tèt nou anpil kesyon, kisa ki sot fèt la? Kisa sa ye? Poukisa li fè sa? Donk, si w rete konekte avèk show a, w ap konn anpil enfòmasyon, men si w pa rete konekte avèk li, m panse ke w ap just wè imaj la, ou p ap janm konnen, gen kote w ap rive w ap wè y ap toujou fè l tou, ou p ap janm konnen. Anperè, kòman nèg ye menn? Anben, nou byen, n ap kenbe, ou konnen kijan bagay yo ye. Bon, nan nivo m reprezante la, bon, se Jean Robert Datinis ki abite nan Mapou Bisonyè. E nou, jodi a la, se yon gran jou li ye pou mwen. E pa jou menm nou te ka dòmi. Depi yè swa nou konnen n ap fè travay la jodi a, m pa janm dòmi. Paske tann m ap tann pou m nèg yo vin kote m la pou n ka fè show a, epi pou n ka pote rezilta nou bezwen an pou popilasyon Leyogàn, epi se yon bagay, yon travay n ap fè pou nou vann lemond, men nou pi kwè nan Leyogàn paske se sa la nou fèt e la nou leve, tout sa nou fè e la nou fè l, manman nou, papa nou, tout fanmi nou, se Leyogàn, Leyoganè yo ye. Bon sèlman jodi a, monchè, m sitèlman kontan, e pa kontan sèlman m ta kontan, angiz kontan e kriye m ta kriye, men e ri m ap ri, ha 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 ha. Anfen, anpil moun konnen w sou non Pa nan rans. E èske Pa nan rans lan se non vanyan w, non gason w? Ki vrè non anperè a menm? Vrè non anperè a se Jean Robert Datinis. Jean Robert Datinis. Ok, non Pa nan rans lan se non vanyan w? Non Pa nan rans la se non vanyan e anperè Jean Robert Datinis. Ok. E anpil nan moun souvan ap poze tèt yo kesyon la pandan ke cho sa fenk kòmanse a la. E swit avèk sa yo sot wè talè a la, swit avèk ti demonstrasyon sa ke ou sot fè a la, e pandan ke ou t ap antre, ou te jete kleren, e ou te frape dèyè janm ou, tou sa, epi ou te pran yon kòk, epi ou t ap rale plim sou li. Kisa sa defini e nan kòmansman cho a? Kisa sa defini e nan rityèl vodou a? Se yon espri m te achte e espri a rele Toutouni. Nenpòt cho m ap fè, fò m toujou deplimen kòk la epi tou lè m di m ap manje vyann nan pou kò m nan, fò m manje valè m ka manje ladan l. Se yon espri w t achte? Wi. Donk, lè w pale de ou achte yon espri, e la nou nan rit cho a. Nan rit cho a, li rele Yveline Plèn Dinò. Yveline? Plèn Dinò. E donk, e demonstrasyon sa ki sot fèt la la, li fèt swit avèk espri ke ou te achte ki rele Yveline Plèn Dinò. Li fèt sou non Yveline Plèn Dinò. E li m entèprete epi nou rele l a fòs kouray, li vin jan l kapab epi tou l manje vyann nan pou kò l. Li manje vyann nan pou kò l? Pou kò l. E menm si nou ta anvi separe vyann nan, li pap posib? Non, li pap ka separe paske mwen sèlman t ka manje vyann nan paske mwen t konnen ki angajman m te pran epi vyann nan se pou m manje pou kò m. Ou mèt t ap manje tou m pap ka ba w se zanmi m men pou kò m m ap manje l. Menm si l te anperè Jolius? Non, pou kò m m ap ka manje l. An fen kont, show a pa baze sou sa, donk se jis pou nou kapab antre nan lojik sa ki sot fèt talè a la. Donk, jodi a la, prensipal sijè nou jodi a, se pou nou pale de sa ki gen rapò avèk sosyete chanpwèl. Anpil nan nou souvan wè sosyete sa ap jwe, anpil nan nou souvan wè e dè jèn fi, dè jèn gason, dè pèsonaj tou ap danse e sou dè rit tanbou nan dè seremoni. E donk, nou tout ap poze tèt nou kesyon. Men an gwo, e anperè, kisa ki yon sosyete chanpwèl? Sosyete chanpwèl se tèt ansanm, nou fè yon reyinyon avèk de moun ki gen desizyon, ki vle, epi nou fè yon gwoup, yo vin rele sosyete sanpwèl. Men l pa sekrèt, sekrèt la se lè w fè konvri, ou fè bizango, li sekrèt, nou menm nou fè yon tèt ansanm kòmsi yon relijyon ki antre nan mitan n, ki rele sosyete sanpwèl. Men kisa ki konvri a? Konvri a se yon bann sekrèt, si l ka sot chak ane, yon fra sèlman nan ane a, li pa al jwe ka moun, e lakay li sèlman l rete pou l fè tout afè l, men si yo bezwen, yo ka pran lari pèsonèl. Ni bizango a tou? Ni bizango a tou. Men ki diferans ki gen ant sosyete chanpwèl, bizango epi konvri? Paske sanpwèl la, ou mèt gen, depi w gen ougan ki zanmi w, ki sèvitè, epi ki fè sosyete sanpwèl tou, e li ka vin lakay ou, li vin pran plezi avè w kòm nou zanmi, nou manje, nou bwè, w al lakay li tou, nou manje, nou bwè. Pou ane a, ou gen dwa al nenpòt 50, 100 kote selon zanmi w genyen. Men bann pa m nan rele Bèt tout plim. Bèt tout plim. Men kote non Bèt tout plim sa sòti? Non Bèt tout plim nan soti lè m ap fè gad pou moun, epi tou tout plim e poul yo, tout plim pentad yo, plim pijon yo, e avè yo m benyen, bann nan li tou rele Bèt tout plim. Men kisa ki yon gad menm? Yon gad. Yon gad se lè ou fè preparasyon moun nan, ou ka fè gad sou nasyon manman l, sou nasyon papa l, ba lwa li, ou fè defansè pou li, epi e li menm si l angaje, li mèt dan lanwi l dòmi, li fè yon rèv, si pou l pa pran lari, pou l pa pran lari, si pou l pran lari, pou l pran lari, si l rive nan lari, l angaje nan yon kafou, epi tou sa yo te di l la, mo yo te ba li a, epi pou l resite l, pou l ka al lakay li, lè l rive lakay li la konnen, e apre l ap wè, li rive lakay li, li pa t konnen si l te a ki moun li kontre, a ki moun li pa kontre. Men èske al lakay li a, se al lakay li senp, oudimwens pase dan lèzè, jan moun yo konn di mo kreyòl la disparèt la? Li pa ka al lakay li senp. Paske lè l prale a, l p ap konnen, e lè l rive lakay li, l ap wè l lakay li. Li pa senp. Donk, nou kapab di gen anpil koze, gen anpil koze. E le pli souvan, èske lè moun nan itilize gad, èske lè moun nan itilize gad, se pa yon kondisyon ke m kapab di ke li genyen, oudimwens yon kondisyon ke li achte, tou sa? Èske se just yon bagay ke, menm jan m konnen ke chak grenn Ayisyen k ap viv se yon vodouyizan, men èske lè l itilize gad, se pa yon kondisyon ki danjere pou li? Lè l itilize gad li kondisyon danjere, se lè l achte pren, yo ba l gad pren an, men depi se lwa manman l, lwa papa l, li met sou li, li pa twò danjere pou li paske e pwoteksyon l ye pou li. Men kounya la, èske gad sa ke li itilize a, èske gad sa ke li genyen an, èske gad sa pa gen yon bagay ke li manje, li bwè, tou sa? Èske si toutfwa gad sa ta gen yon bagay li manje, li bwè, li pa respekte l nan moman an, èske pa gen konsekans pou li? Li gen konsekans pou l peye, li ka fèb, li ka jwenn difikilte, men li toujou pèsonèl. Manje a pa yon manje prive li ye, e pa manje moun ka konnen. Sa l manje, paske si moun nan pa zanmi w, li konn sa gad ou manje l p ap bon pou ou, si l èlmi w, li konn sa gad ou manje l p ap bon pou ou, si l toujou nan diskisyon avè w, ap joure, pale anpil, li pa gen dwa wè kote gad ou manje, paske se yon bagay pèsonèl e sa menm jan preske avè sosyete sekrèt la, se yon bagay sekrè sa ye. E bon, la nou nan yon gwo, nou nan yon gwo, nou nan yon gwo cho. An fen kont, Anperè, n ap swiv dekorasyon sa ki fèt la, e nou kapab konstate gen yon sèkèy ki dèyè nou, ki gen tèt mò sou li, ki gen 2 boutèy, e ki ekri tou Ti Letan. E kisa sèkèy sa sinifi? Lè angajman te vini, li di m sèkèy la sou do m, sèkèy la sou do mwen, e li sinifi s on chay ki sou do m, preske menm jan yon kwa m ap pote. Lè espri a vini, li di w fò l gen sèkèy, si l gen lajan, sakrifis li pou l met ladan l, si yon moun bezwen fè kondisyon, e ladan l kòb li ye pou l peye, pou l peye kondisyon an, pou lè l fè kontra, pou kòb li vin ladan l, li menm pou l ka jwenn pou l itilize. Avè si oungan ta gen pwoblèm, li nesisite, li ka met jenou n atè, li mande padon, li fè yon ti prete tou, li mande gras, paske si l nesisite, li pa ka ret mouri sou lajan dyab la, men fò l fonksyone. Men èske se pa menm sèkèy sa ke yo konn itilize e pou yo fè de trik tankou boule bòlèt, tou sa oubyen kouve lajan? Non, mwen m pa konn bagay sa yo. Si yo fè yo, m pa konnen sa yo. Ou pa antre nan lojik sa? Non. Men èske sèkèy sa tou pa gen, e m kapab di, de atrè oudimwens asosyasyon avèk sosyete chanpwèl paw la? Wi, sèkèy la gen asosyasyon de sosyete sanpwèl pa m nan, men sèkèy sa li pa li k gen asosyasyon de sosyete sanpwèl pa m nan, paske sanpwèl, sèkèy pa m nan ki gen asosyasyon avè bèt tout plim nan, se sèkèy toutouni. Toutouni. Se yon lòt sèkèy, se pa sèkèy sa yo itilize? Non, se yon lòt ti sèkèy blan ki itilize si nou angaje nou nan lari, si nou fè, si gen moun ki mal vini, si n ap achte l, nou tou peye l, epi si moun nan vini tou l gen difikilte tou, si l bezwen lajan, nou ka di l vin prete ladan l, si l vle peye l a peye, si l vle remèt l a remèt li. Men si toutfwa ke jan w pale a, ou di si l vle remèt li, men si toutfwa ke l pa remèt li, ki konsekans sa genyen? Non, e konsa kondisyon an vini, konsekans la pa pou mwen. Mwen menm depi m te prete m remèt li, menm si l prete l pa remèt, sa se li k konnen kijan l ap peye. Ok. E nan yon sosyete chanpwèl, konbyen tip de sèkèy ki genyen? Nan yon sosyete sanpwèl gen plizyè tip de sèkèy, paske sèkèy ou ka pran lari, li pa koresponn avè sèkèy ki nan kay. Paske sèkèy lari a madoulè, tou madoulè, men sèkèy kay la e sèkèy ki fè depo lajan, gen sèkèy ki fè depo kò. Men èske ou ka ba nou non yo? Paske ou gentan ba nou madoulè a deja. Madoulè, sèkèy ki lakay la, yo gen plizyè non. Chak zòn bay sèkèy pa l non pa l. Sèkèy ki antere moun, li gen non pa l. Sèkèy ou mete kò Anndan kote ou sakre makaya, ou gen basen makaya, li sakre pou non pa l. Men sèkèy moun yo antere moun nan, li gen non pa l. Benè, sèkèy la gen yon lòt non. Okay, li gen yon lòt non. Lèzanglè, li gen yon lòt non. Chak zòn yo, li gen non pa l. Latibonit, li gen yon lòt non. Gen non, si w al bay nan yon cho w ap fè, gen yon moun k ap fè kòmantè, l ka di konsa, e ou pa konn non sèkèy la oubyen e pa non sa l genyen. Paske chak zòn yo, sèkèy gen non pa yo. Leyogàn, li gen non pa l. Sèkèy yo met moun nan, li gen non pa l, sa t gen, yo met kò a. Kò a se vle di yon moun ki antò devan espri a, oubyen yon moun yo vin vann li, epi lè l pran moun nan, epi l vin mete l sou basen makaya, kote sakre makaya, li mete kò a nan sèkèy la. Sa se pa l li ye. Men sèkèy yo antere moun nan, li gen yon lòt aspè a sèkèy sa. Gen moun yo leve, yo leve l san sèkèy, gen moun yo leve tou, yo tou leve l ak tout sèkèy li. Men nou wè ke ou pale de non pa yo, ou pa pale de, ou pa site non yo. Èske se de non ki top sekrè, tou sa? Non, gen non pa m mwen menm ki pèsonèl avè m, paske m poko ka lage l konsa. Si n ap fè yon dezyèm, m ka toujou bay non yo. Men pou premye n ap fè edisyon an, nou soti jodi a, m p ap ka bay non yo. Paske yo pèsonèl. Donk w ap goumen avè m la pou m ba w dezyèm cho pou m jwenn non sèkèy yo la wi. Non, ou mèt di sa w vle paske lakay nou se fouye pou fouye pou konn sekrè a. Madanm lakay mwen pa konn rezon pwen an. Pitit lakay mwen pa konn rezon pwen an. Se lè ma mouri wa fann kè mwen, wa pran rezon an, wa mete m nan tanbou. Ann retounen sou sa ki gen sijè a, pwen du jour la. Donk, nou toujou nan Nazar Officiel Show, nou ap pale tou de sa ki gen rapò avèk sosyete chanpwèl. Donk, Anperè, kòman ou kapab defini yon sosyete chanpwèl an gwo e an laj? Defini sosyete sanpwèl an gwo e an laj, se yon pitit ou fè ki nan sosyete lakay ou, gen esplikasyon ou ka ba li, epi si l nan lari l ta angaje pou l defann tèt li, men bagay sa yo toujou pèsonèl. Fouye pou fouye pou konn sekrè a. Madanm lakay mwen pa konn rezon pwen an. Pitit lakay mwen pa konn rezon pwen an. Se lè ma mouri wa fann kè mwen, wa pran rezon an, wa mete m nan tanbou. Men Anperè, m gen la fò chante anpil wi, paske tout kesyon m yo la nèt se de kesyon pou m konnen jodi a la kisa ki yon sosyete chanpwèl. Genlè a chak kesyon m genlè rive, genlè w ap chante mwen wi. E Anperè a di se fann na fann kè l paske madanm lakay li pa konn rezon an, pitit lakay li pa konn rezon an. Ok, Anperè, e nan yon sosyete chanpwèl, kisa rèn nan reprezante? Rèn nan reprezante nan sosyete sanpwèl, mèt bann nan. Paske nenpòt difikilte, se li menm ki pot ponya, se li menm ki devan bann nan, nenpòt travay ki gen pou fèt, se li menm ki pou reponn e li pou fè apèl, e li reprezante bann nan. Li reprezante bann nan antyèman. Wi. E gen yon bagay nou toujou wè ke yo souvan itilize, se mesye ki bò tanbou yo ki ap jwe l. E yo pli souvan rele l tchatcha, men m tande nan vodou a yo rele l tcha. Èske tcha yo se pou just jwe mizik sèlman? Oudimwens èske yo gen yon lòt definisyon nan nivo sosyete chanpwèl? Se tcha, lè yo mete tcha nan sosyete sanpwèl, se pou bay, lè y ap tanbou a ap bat, se pou yo, lè yo bat li pou l vin menm jan a son tcha, epi chante k ap chante a pou l ka gen yon lè pou yo wè kòmsi se yon travay k ap fèt epi pou bann nan ka vin gen valè avè moun ki abiye nan sosyete a pou yo ka vin gen valè. E sa k fè yo di w fòk sosyete a moun yo toujou fre, fò yo abiye yon sèl jan, fò tout koulè rad yo fèt yon sèl koulè, rèn nan l gen rad li diferan, paske se li k ap kondi bann nan. E nan menm aspè, nan menm enstriman ke yo itilize nan moman sosyete chanpwèl, e jan ke nou menm nou konnen li rele tchatcha, epi nan sosyete yo rele l tcha, e èske sa mesye yo soufle a, e pandan bann nan ap jwe a, èske se lanbi l toujou rele, e poukisa yo soufle l, ki wòl li anndan sosyete a? Yo soufle lanbi, gen moun ki soufle lanbi, li soufle l pou plezi, li soufle l pou angajman l. Gen moun ki soufle lanbi, se yon zòn li rive, zòn nan gen difikilte, li mande konkou. Gen lè l mande konkou moun vivan, gen lè l mande konkou pou bèt seren. Gen kote ou rive ou gen dwa angaje, ou te gen plizyè bèt ki poko, ki pa la, oubyen bèt yo ou bezwen pou yo konnen kote ou ye, ou soufle lanbi a epi pou yo tout ka vin fè yon sèl. Men lè w pale de bèt seren an, ou kapab elabore pou nou? Bèt seren an sinifi kòmsi lè moun nan pral fè deplasman, gen devosyon ou fè, li pa rele moun ankò nan gwoup la, se bèt seren yo rele. Bèt seren. Men èske reyèlman se lanbi li rele nan bon langaj kreyòl la, sa yo soufle a? Bon, lanbi a tout premye bagay ki reprezante, nou konn fè devosyon avè siflè, men lòt dènyè devosyon nou fè pou m pran lari avè bèt seren, li, pou mwen menm se lanbi a m konnen, si l gen yon lòt, moun k ap fè kòmantè yo a ban mwen l. E ki etap pou brile pou vin yon anperè? Bon, fò w pase ougan makosen. Ougan makosen. Kisa ki yon ougan makosen? Moun lwa reklame, l dòmi reve, epi tout sa espri yo mande pou l fè, li toujou fè yo, epi tou apre l gen dwa kounye a, li pran angajman dyab, epi kounye a la l gen dwa vin yon anperè. Le pli souvan m konn wè gen de mesye ki achte de lwa epi ki trete tèt yo de anperè. Donk si l pa pase makosen, l pa ka yon anperè. Li gen dwa toujou anperè si l fè basen makaya l lakay li, li plante plant li, l jouke, li achte dyab li, li ka toujou anperè. Men nan jan moun yo vin pran anperè a, e pa konsa l te ye. Paske se lè Desalin te vini, kounye a yo te rele l kòm anperè. Men kounye a tout moun ki oungan, ki manbo, sa te rele anperè, anperatris, men se yo menm ki konn kote yo jwenn li. Men jiska mentnan mwen menm m pa konnen si m anperè, m pa konn si m oungan. Men m rele pa nan rans. Pa nan rans. Men kote non pa nan rans sa sòti? Monchè, si m ta mete w chita pou m esplike w non pa nan rans la, e kriye w t ap kriye. Non, m vle fè CD la, mwen mèt ban mwen. Donk, non pa nan rans la vin rive nan yon faz fouye pou fouye pou konn sekrè a. Madanm lakay mwen pa konn rezon pwen an. Pitit lakay mwen pa konn rezon pwen an. Se lè ma mouri wa fann kè mwen, wa pran rezon, wa mete m nan tonbo. Mo pa nan rans la, li toujou pèsonèl avèk gad sosyete Makaya. Non, men kounya la ou di m konsa ke si w mete m chita pou ap esplike m kote non pa nan rans la sòti, m ap kriye. Men kounya la, lè m di w konsa ou mèt fè m vèse dè lam, ou rechante m yon twazyèm fwa ankò. Èske emisyon n ap tou fè l an chantan sèlman? Paske m gen moun la k ka chante, m gen Tèsenn tou k ka chante la, e m gen tout lòt mesye yo, m gen Anperè Jolius tou k ka chante. Donk, bon, ou vle kenbe n. Non, non pa nan rans la se yon bagay lepase li ye, se bagay nou ka jere an pèsonèl, e pa bagay nou ka mete sou lèzond. Ok, ok. Donk, pa gen pwoblèm, nenpòt lè m vle konnen l lan, m ap konnen l an prive. Dakò, dakò, pa gen pwoblèm. Yo toujou di ougan, anperè toujou plen fanm, tou sa, e tout medam sa yo toujou fè inyon ansanm. Ou menm anperè pa nan rans, konbyen fanm ou gen nan badi w oubyen nan bitasyon w? Si w oungan, ou koze a fanm ou poko oungan. Oungan pa koze a fanm, e fanm nan t renmen oungan. Pase si m oungan m nan koze a fanm, kòmsi m fè lach m poko oungan. Pa efò sat sou ou a pou fanm nan wè w e li t pou renmen w. Kounya la ou menm konbyen fanm ou gen nan bitasyon w? Monchè jiska mentnan m pa ka konte konbyen fanm m gen, m gen yon madanm. Ou gen on madanm. E konbyen mennaj? Ah bagay sa yo pa ka konte l monchè. N ap obsève yon kout poz, n ap tounen paske cho a pi gou. Ou pa ka nan devosyon dyab. Pou kò m wi. N ap manje vyann dyab la pou kò m wi. Li pou kò m wi. N ap manje vyann nan pou kò m wi. Chak ane k rive, pinga w voye rele mwen lakay ou. Si chak ane k rive, pa w voye rele mwen lakay ou. Ane sa dyab la pa la ou. N ap manje vyann dyab la pou kò m osi mal. De retour après la pause, pa bliye ke ou toujou sou plato Naza Officiel Show. E show sa ki pou fè w dekouvri tout pèsonalite k ap fè bon bagay nan komin nan. E show sa li menm ki pa yon ti show ki piti, donk show sa ki gen Naza Officiel ki nan mikwo a, gen Tercen de Léogâne ki kamera 1, kamera 2 a se Lami TV, kamera 3 se Designer Magre epi gen plizyè kowòdinasyon ki fèt e avèk tout ekip la. Donk nou ap rive nan fen show a la paske nou te ap fè yon show avèk yon volim, avèk yon entansite ki te ase inatandi, nou menm tou nou pa t atann ke nou t ap pran anplè sa. Donk Anperè, nou gon ti graten, nou gon ti seriz tou nou pral mete sou gato a e pou nou klotire show a paske ou gentan fè yon bèl show ansanm avèk nou la. E Naza Officiel vrèman kontan de enfòmasyon sa yo ke w pataje ansanm avèk nou la. Donk sou le plan ke anpil moun k ap swiv nou la pa t konnen, yo vin aprann plis, sitou atravè de sa ki sosyete chanpwèl, konvre, bizango tou sa, ou pote bèl eklèsisman pou nou. Donk anpil nan moun, m raple m ke m te konn filme nan yon sosyete chanpwèl, e yo te konn toujou pa chwazi jwe lajounen. Lè m te poze yo kesyon, yo te di m konsa ke bèt seren pa jwe lajounen paske yo menm seren an, se li menm yo konnen. Donk, kisa k koz gen de sosyete chanpwèl k ap jwe lajounen nan moman an? Èske se paske yo pa sosyete? Èske se paske se de sosyete rasanbleman ki just al manje, al bwè, danse? E kisa k koz gen de sosyete chanpwèl k ap jwe lajounen aktyèlman la? Sosyete Sanbrèl, yo ka toujou jwe lajounen, men sosyete pa m nan pa jwe lajounen. Ok, kisa k koz sa? Bon, paske nan lè m konnen granpapa m Odéis Médée te fè sosyete, li pa t konn soti lajounen. E pa rapò de sa tou ki fè m pa soti lajounen. Men èske gon rezon pou sa? Bon, wi, l gon rezon paske bèt seren pa ka mache lajounen, e nan nwit pou bèt seren mache, pou seren tonbe sou li. Ok. E nou souvan wè tou gen de sosyete chanpwèl, gen de timoun ladann, gen de jèn, m kapab di de adolesan, 14, 15 an, e tou sa k ap pèfòme, k ap danse, k ap fè de tou de maji, tou sa. Men, èske li reyèl pou de timoun nan sosyete chanpwèl? A ki laj yon moun ka chwazi antre nan sosyete chanpwèl? Bon, yon sèl jan yon timoun ka nan sosyete chanpwèl, fòk se pitit sèvitè a li ye. Si l pa pitit sèvitè a, li dwe gen 18 an, oubyen lontan, lè yo t ap fè sosyete tout bon vre, menm paran nou dwe al mande l èske l ap ka nan sosyete ansanm avè w. Ok. Men, e moun sa yo ki fè, ki chwazi entegre de timoun 12, 13, 14 an e nan sosyete a, èske se pa yon dezòd li ye? Èske pa gen konsekans sou lavi timoun sa yo? M pa ka di l dezòd, men se oungan k konn sa l fè a, èske l bon pou li a, si l pa bon. Men mwen menm, mwen pa met timoun nan sosyete pa m nan. Ok. E, Anperè, ki jou ki asosye avèk bawon? Bon, bawon, jou ki asosye a bawon lakay mwen, depi 28 novanm, kou l pral fè 8 è nan maten m fè seremoni, m bay bawon manje lakay mwen pèsonèl, men m pa konnen tout moun kòman yo fonksyone avè bawon, men mwen menm, mwen gen jou 29 novanm, m fè cho, 28 novanm m bay bawon manje lakay mwen. Ok, konbyen bawon ki genyen? Èske ou ka defini konbyen bawon ki genyen an jeneralman? Bon, bawon anpil, men mwen menm 28 novanm mwen bay bawon manje lakay mwen. Paske si w ap defini bawon, gen bawon kriminèl, gen bawon sanmdi, gen bawon lakwa, gen yon pakèt bawon, eksetera. E ki wòl bawon samdi nan kilt vodou a menm? Bawon samdi, se bawon ki soti dèyè do Grann Brijit, ki soti nan Sen Michèl, gen travay li pou l fè nan jou sa. E kòman ou kapab eksplike nou sa? E èske bawon se yon lwa ginen? Non, bawon, wi, se bawon pa m nan, se yon lwa ginen, men m pa konn lòt bawon yo, ki lwa yo ye. Men èske chak anperè itilize bawon nan yon fason, nan yon rit, nan bitasyon pa yo? Bon, e chak anperè gen dwa itilize bawon pa l, gen bawon kriminèl, gen tout bawon, men mwen menm bawon pa m nan, mwen itilize l le 28 novanm pou m ba l manje, epi tou avèk tout fanmi m, paske pa m nan se yon bawon ginen. Ok. Anperè, nou pratikman kapab di ke nou rive nan fen show sila. E anpil nan moun k ap swiv la, k ap tande w la, ta renmen gen sèvis anperè a. E si yon moun ta renmen kontakte anperè a, nan ki nimewo ke l kapab jwenn li? 47 95 62 68, 49 19 18 95. Men èske moun sa kapab rele anperè a nan nenpòt lè pou nenpòt sa ke li gen? Nenpòt lè, bon pa gen apèl nou pa ka pran, e mèt zonbi t ap rele nou, n ap pran apèl la kanmenm. E, antouka, nou kapab di ke nou rive nan fen show a, Anperè pa nan rans, se te plis yon plezi pou m te gen w sou plato Naza Officiel Show. E m kapab di w tou mèsi dèske w te chwazi aksepte pataje plato sa ansanm avèk mwen. Enben, mèsi tou frè m paske jodi a nou te fè yon ti chita ansanm. Nou di mèsi anpil paske sa lemond pral gade a, bon, l ap bon pou mwen, l ap bon ni pou ou, l ap bon pou tout lemond tou, moun ki pa t rekonèt e pa nan rans, jodi a m panse nenpòt jan sa ye, y ap rekonèt li. Ok guys, e se te yon plezi, se te yon plezi pou nou te la ansanm avèk ou, pou nou te pote enfòmasyon sa yo pou ou, sur le plan ke ou menm ou pa konnen, oubyen sur le plan tou ou menm ou antre tou ou pa chwazi konnen. Donk Naza Officiel plase pou l fè w viv tout sa yo, pou l fè w konnen sa yo. Donk nou kapab di mèsi avèk tout moun ki te branche nou. Donk mèsi avèk Naza Officiel ki t ap pote show a pou ou la. Mèsi tou avèk Tercin de Léogâne ki te kamera 1. Sanzoubliye Lami TV ki te kamera 2. Epi m kapab di designer Magre ki t ap jere shoot foto avèk koreksyon imaj plis sonorizasyon pou nou. Donk mèsi tou avèk Anperè Panarans ki te aksepte nou nan bitasyon lakay li pou nou te pale de sa ki gen rapò avèk vodou nan yon lòt kilt. Mèsi tou avèk Nivaldo Lochard de Mande Granmoun pou sipò l. Sanzoubliye Andou Océan, H Love, e Ti Lafrans. Nou pa ka bliye tou Frè Tiout, bon papa transfè e kago. Se la pou itilize pou fè bagay antre an Ayiti. Si ou gen bagay aletranje, si ou gen bagay Ayiti tou ta renmen voye aletranje, ou kapab toujou kontakte bon papa Frè Tiout Cargo. E pou transfè a, ou kapab fè transfè Zelle, Cash App, PayPal ak MonCash tou. Mesye itilize sa. Donk, nou kapab di tou mèsi avèk Eda Multiservice. Se la pou al fè enpresyon mayo, tas ak kepi. Donk, mèsi tou avèk chak grenn moun ki mete men nan pat la. Lè w pran le ka de Wadley Petit Cola, MC Bitou Blakay, Adoken Pub, Edou Dreadlocks, e si w ta renmen fè dread, si w ta renmen penyen dread, si w ta renmen fè tout zafè w avèk dread ki nan tèt ou a, ou kapab kontakte Edou Dreadlocks. Mèsi tou avèk ti mesye SCS Media yo, se yo menm ki jere kowòdinasyon imaj, limyè ak sonorizasyon. Mèsi avèk tout ekip la nèt. Se te yon plezi, Nazon Officiel te kontan antre lakay ou. Donk nou gen randevou avèk yon lòt show ki pi cho ke sa. Mèsi guys. Ki vle di toutouni. Sa sèvi a nan rad. Toutouni baka.